devan pakè a antanke feminis, antanke responsab dòganizasyon fanm, ki se MOFEDGA, Mouvement des Femmes pour le Développement de la Grand'Anse. Nou la nan kad 16 jou daktivis la, kote ke pou nou denonse tout zak malonèt fanm yo ap sibi, kote ke nou vle pale e di Leta pran responsablite l. A chak fwa gen yon prezime vyolè ki arete, aprè 2, 3 jou ou jwenn ni deyò. E nan Grandans tout moun konnen l, se chak jou fanm ak tifi ap sibi vyòl, ap sibi tout sòt dagresyon. Nou vini pou n di Leta fòk li gen yon lòt konpòteman pou agresè yo ka chanje de konpòteman. Nou vin di l fò l aplike zewo tolerans lan ka vyòl, vyolans sou fanm ak tifi. Nou vin di non, twòp se twòp atò. Twòp fanm mouri, twòp tifi mouri nan kesyon vyòl ak vyolans. Enben n vin pale ak otorite nan Grandans pou n di yo pran responsablite yo, sispann libere kadejakè san yo pa sibi pèn yo, sispann tolere yo pou yon rezon ou yon lòt, yo libere yo. Nou di non, sa pa ka kontinye konsa. Nou menm etanke responsab, a chak fwa yo fin libere moun sa yo, ki demach nou tanmen fè? Demach nou fè, nou toujou gen avoka, nou toujou denonse, nou toujou pale. Men jodi a n pran yon desizyon pou n pale sou yon lòt fòm ankò ak otorite yo. Pou n di yo, yo la pou yo bay popilasyon an jistis, patikilyèman fanm ak tifi ki viktim vyòl avèk vyolans. Ok, mèsi madam Ogou, nou te kontan genyen w. Mèsi, se nou k pou remèsye.